Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Depi nou wè ti avyon sa parèt lakay nou, nou deja konnen se Samy PGS ki ateri lakay la pou ba nou enfòmasyon ki enpòtan. Jodi a, enfòmasyon nou vin avè, nou vin avè sou Auxílio Emergencial, ki se kòb gouvènmantal. Kisa ki enpòtan? Nou prale trè rapid. Nou gen plizyè pwen pou n debat avè w, pou n montre w kòman pou w resevwa Auxílio Emergencial. Kisa ki enpòtan? Premye bagay m ap toujou di nou, fè anpil prekosyon avèk maladi an, sa a m pa ka pa di l. Mèsi anpil pou tout moun k ap pwoteje tèt yo, pou tout moun ki pa ap angwoupe yo pou yo pataje maladi an, paske nou deja etranje, mesaj sa se enpòtan pou Ayisyen yo. Nou deja nan yon peyi kote pwoblèm sante ap bay vrèman, vrèman pwoblèm. Fòk nou prete anpil atansyon pou nou menm, pou nou pa bay gouvènman pwoblèm. Kisa Auxílio Emergencial la ye? Auxílio Emergencial la, se kòb ke gouvènman vini avè pou bay. Gen anpil peyi ki reponn, ki ede moun, paske maladi an vrèman konplike, li fè anpil aktivite fèmen, moun pa ka al travay. Sa se yon kòb ke gouvènman peyi Brezil resevwa pou l bay Ayisyen, ki se 600 reyal. 600 reyal sa, gen anpil moun ki jwenn li e gen anpil moun ki pa jwenn li, gen anpil non tou jiska mentnan ki nan analiz ki poko sòti. Tandike gen moun ki gentan resevwa premye pati an, gen moun ki gentan resevwa dezyèm pati an, e gen moun menm non yo nan analiz jiska mentnan ki poko sòti. Kòman pou fè pou enskri nan oksilyè sa? Pou enskri nan oksilyè sa, li trè fasil. Depi w ap viv nan Brezil, ou gen nimewo CPF Brezil ou, ou konn non manman w, ou konn laj ou, ou kapab enskri nan Auxílio Emergency sa. Lè w fin enskri nan Auxílio Emergency sa, èske ou apwouve pou Auxílio Emergency? Enskripsyon an fasil. Nan jan w ap enskri nan Auxílio Emergency an, prete anpil atansyon pou pa fè erè, pou pa bay espas, paske sa lakoz anpil moun pa apwouve nan Auxílio Emergency an. Nan non manman yo sitou, pou nou fè anpil prekosyon pou nou pa fè erè ladan yo, paske se bagay ki prale nan gouvènman. Se Caixa ki responsab pou analize. Auxílio Emergency sa, èske se yon bagay ki te nèk rete konsa yo pran desizyon pou yo bay moun li, oubyen se yon lwa ki vote? Ebyen, pandan pandemi an fèk kòmanse an, epi gouvènman yo reyini tèt yo pou yo siyen yon kontra pou yo ede anpil moun ki pral pèdi travay yo, anpil moun ki p ap gen kondisyon pou yo peye bil kouran, anpil moun ki p ap gen kondisyon pou yo peye kay, yo deside pou yo bay yon pousantaj. Auxílio Emergency sa, li soti de 600 reyal pou rive 1200 reyal. Ki moun ki gen dwa pou resevwa 600 reyal e ki moun ki gen dwa pou resevwa 1200 reyal? 1200 reyal la, se fi ki gen pitit timoun k ap viv nan kay avè l, ki rele sa yo rele chèf fanmi an. Sa vle di li pa gen mari k ap viv nan kay ki pou ede l, fi sa gen aksè pou l resevwa 1200 reyal. Èske pou m resevwa 1200 reyal, èske m dwe gen rezidans? Non. Depi w Brezil ou gen CPF, ou gen dwa pou w enskri nan Auxílio Emergency. Mwen ede anpil moun ki fèk antre pa Giyàn ki pa t ko gen rezidans, ki jwenn li. M fè anpil sakrifis pou m enskri yo nan Auxílio a, men gras a Dye gen anpil non yo sòti, gen anpil ki nan analiz toujou. E moun ki nan analiz yo, m swete nou pa dekouraje paske m toujou di nou sa, dekourajman p ap mennen nou okenn kote. Se yon bagay, se pa desizyon ki pran, se gouvènman an ki bay, epi ou fè enskripsyon, l ale nan analiz, gen plizyè milyon de moun jiska mentnan non yo nan analiz ki poko janm ka sòti. E gouvènman an ap travay sou sa pou wè ki fason ke moun sa yo, èske non yo ap analize. Tandike, daprè sa n ap swiv nan jounal Globo, gen moun ke lapolis dèyè yo ki fè demand Auxílio Emergency an ki jwenn li. Sa lakoz tou lapolis dekouvri anpil moun sa yo pou yo jwenn ki kote yo ye. Se sa k fè, nan lè w ap fè enskripsyon an, atansyon pou pa bay manti ladan l paske li se yon bagay ki enpòtan. Y ap jwenn adrès ou ladan l, y ap mennen envestigasyon tou. Sela vle di, depi se bagay ki relye avèk Leta isi Brezil, se pa yon bagay ki piti. Ki fason ou dwe fè pou resevwa Auxílio? Pou resevwa Auxílio a, premye sa w ap fè, w ap enskri sou Auxílio a. Nimewo telefòn ke w ap mete nan Auxílio a lè w ap fè enskripsyon an, nimewo telefòn sa fòk ou konsidere l paske se sèl nimewo sa ki pral gen aksè pou yo voye mesaj pou ou. ap gen yon kòd ki vini sou li, se nimewo telefòn sa k ap sèvi pou yo voye mesaj pou w gen kòd la. Ki fason ou kapab itilize oksilyè sa? Ou kapab peye bil, ou kapab retire l, ou kapab transfere l sou yon kont. Sa se yon bagay ki trè enpòtan, paske oksilyè a se yon fason pou yo ede moun ki enkapab. Moun ki gen dwa pou resevwa oksilyè sa, moun ki gen ti biznis ki pa gran biznis, moun k ap travay enfòmèl, ki se moun k ap travay san kanè siyen, moun sa yo gen dwa pou yo enskri pou resevwa oksilyè. Men èske se tout moun ki p ap travay kanè siyen ki jwenn li? Non, se pa tout moun. Gen anpil moun mwen di ke non yo nan analiz jouska mentnan ki poko janm ka jwenn. Sa vle di, tip de enfòmasyon sa yo nou vin avè yo pou nou ba ou. Nan sit Oksilyè Emergency a fòk nou pran anpil atansyon, paske gen fo sit la ladan l tou. Sa ki bon an, mwen pral ba nou l toutalè, n ap jwenn li. Paske mwen toujou vle montre nou tout sa ke m ap di. Sa se yon fason ki enpòtan. Pandan ke Oksilyè Emergency ap bay, yo vin dekouvri ke anpil moun ke yo pa t konn wè ki kòmanse ap pran lari, li valab pou Brezilyen, li valab pou etranje ki nan peyi a. Kisa gouvènman fè? Li kreye yon aplikatif ki rele Caixa Tem. Kisa Caixa Tem ye? Caixa Tem lan se yon aplikasyon ke ou ka itilize sou telefòn ou pou kapab, lè ou apwouve nan Auxílio Emergência an, pou kapab transfere kòb la sou kont ou, si w gen kont Caixa. Si w pa gen kont Caixa, ou ka transfere kòb la sou kont yon lòt moun ke ou fè konfyans. Se pa nenpòt moun non, yon moun ki ou fè konfyans, ki yon bon zanmi w, ke ou pa gen. Paske Caixa Econômica vin avèk yon aplikasyon, yon kont dijital. Pou resevwa l nan Caixa Tem, fòk ou kreye yon kont dijital lè ou pa gen kont Caixa. Si ou gen kont Caixa, w ap sèvi avèk menm nimewo CPF ou, avèk menm non kont ou genyen an. Il sifi ke yo fin apwouve oksilyè a pou ou, w ap ka transfere l sou kont ou. Men moun ki pa gen kont Caixa yo, w ap kapab transfere l sou Caixa Tem, yon kont dijital. Lè w fin genyen l sou kont dijital lan, pa bliye, ou pa bezwen al nan bank pou w fè sa. Depi ou mete entèlijans ou sou pye, oubyen mande yon moun ke w fè konfyans pou ede w, paske gen anpil moun mwen ede yo retire l, se yo pa pase nan bank. Mwen sèlman itilize non moun nan avèk tout dokiman ke l genyen, kont li te kreye a, paske ou gen yon kont ou kreye, lè w fin kreye kont lan, tout sa yo ap sèvi w. Depi nan premye kont ou te kreye a, se li menm k ap sèvi w pou jiska lafen. Mwen ede yo, mwen transfere kòb la sou kont yo mande m pou m transfere yo. Gen moun ki di m transfere l sou kont mwen, retire l ba yo, mwen fè sa. Paske nan lavi youn ede lòt, se yon bagay ki trè enpòtan. Se sa k fè m toujou di nou, abòne avèk chanèl la, pataje videyo bay moun ki pa gen chans pou wè yo. Toujou fè sa. Se sa sèlman m mande nou. Toujou abòne avèk chanèl la, pataje videyo. Paske si ke yon moun pa gen chans pou l wè videyo sa, li pa t gen chans pou l tande l pandan ke ou te kote l la, ebyen l ap gen chans pou li menm pou l al wè l. Sa se yon bagay ki enpòtan. Lè w fin retire kòb ou, kòb ou pou ou, ou ka fè sa w vle avè l. Pran anpil prekosyon paske bagay yo p ap chanje jodi pou demen. Nivo ekonomi peyi a genyen pou l bese tout kote, se nan mond lan. Men n ap pale espesyalman, videyo sa fèt pou moun k ap viv Brezil yo, pou nou konnen kòman nou kapab fè pou nou enskri nan Auxílio Emergência. Dakò mèsi. Samy PJS avè nou, li renmen nou, n ap toujou ba nou enfòmasyon ki enpòtan pou nou. Dakò? Tchao!